Hey guys, byenvini ankò sou YouTube channel mwen pou yon nouvo videyo. E videyo jodi a ap trè diferan de tout, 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 tout videyo mwen konn sòti deja yo. Koz jodi a, mwen vle etabli relasyon mwen menm avè nou plis. Se pou rezon sa jodi a m ap bay 15 bagay ke nou potko konn sou mwen avan. E si ou menm nan 15 sa m ap bay la ou gen youn ki an komen avè m, pa ezite ekri l nan kòmantè a pou m ka konnen sa w gen an komen avè m. Avan videyo a kontinye, m gen yon ti kesyon pou ou. Avan videyo a kontinye, m gen yon ti kesyon pou ou. Nan tout videyo ki poste sou chanèl YouTube mwen an, gen youn ladan yo, yon grenn ladan yo, ki poste jou fèt mwen. Yeah, m te poste jou fèt mwen, e ki videyo li ye? Endis, se yon cover. Gade tout videyo a, paske m ap bay repons lan nan fen videyo a. Follow mwen sou rezo sosyo yo, Instagram, Pradelson, Facebook, Pradelson Gilles, e TikTok kounya, Prag46, jan li ye sou YouTube la. Mèsi guys, paske nou pral follow mwen. Nou pral kòmanse, m on ti jan pè paske gen bagay m potko janm di avan ke m pral di la. Gen bagay ke m potko janm di ke m pral di la, ke se premye fwa m pral di yo. So, m te gentan di ke se 15 bagay nou potko konn sou mwen avan, sa vle di prepare nou, sa ka rive nou pral etone, sa ka rive nou pa etone. But prepare nou pou n wè yon lòt Pradelson. Yon lòt vizaj de Pradelson. Ok, nou pral kòmanse. Premyeman, Pradelson di l pa renmen mache nan lari koz li pa renmen kole avèk moun envolontèman. Si se mwen ki deside kole avèk yon moun, no problem. Oubyen si m te gentan prevwa ke m pral kole avè w, pa gen pwoblèm. But lè w ap mache nan lari, m konsa. Evite. Ok, 2. Ah! Lè m t ap fè twazyèm ane. Jezi ban m fòs pou m di sa m pral di a. Lè m t ap fè twazyèm ane, m te fè yon mwayèn 3, 33, e m te pèswade ke m te fè mwayèn 9. E lè tout moun t ap mande m, sa k fè w fè mwayèn 9? M di 3 plis 3 plis 3 egal 9. So, malgre m te bliye ke nan epòk sa m t ap fè twazyèm ane, so, m te ka di l egal a 12 menm. Pa jije m, please, don't judge me. C'est du passé. M te fè mwayèn 3, 33. 3. M se yon moun ki pale anpil. Nan nenpòt kote m ale. M pale anpil, ri anpil, dayè m pa ka kenbe ri, fò m di nou sa. M konn ap fè bagay serye epi m ap ri ladan. 4, M konplètman akwo avèk telefòn. Telefòn se dènye bagay m manyen avan m al dòmi e se premye bagay m manyen lè m fenk leve. E telefòn mwen toujou nan men m, menm nan bagay serye. 5, M marye pandan m ap fè dezyèm ane. Yeah. Kounye a n ap poze tèt nou kesyon, marye, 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 marye. Yeah, m te marye pandan m ap fè dezyèm ane. E fòk m di nou sa tou ke se te premye mennaj mwen. Nan dezyèm ane, m sonje m te gen 8 an. M sonje m te gen 8 an. M te nan anviwon laj sa yo. M te gen premye mennaj mwen e tout lekòl la te asiste avèk maryaj mwen, sof direktè, siveyan, pwofesè, eksetera. E m te tou popilè lekòl la. M vrèman timid. Anpil moun pa souvan remake sa, but m vrèman timid. Li difisil pou mwen renmen yon ti bebe. Bon, anfèt, se pa biza, paske m renmen yon ti bebe pral depan de konpòteman l. Premye fwa m wè yon ti bebe, m gentan ap imajine, ah, li dezòd, whatever. But m pa anvi kenbe l. Se sa, depi yon ti bebe dezòd, bon, m pa gen pwoblèm ak dezòd, but depi m konnen w pès. Se rezon sa k fè li difisil pou m renmen ti bebe. Se pa paske m pa renmen ti bebe, men depi m toujou sispèk yo pès, yo pral fè m pase mizè, whatever. M prefere rete a distans. 8, Lè m t ap gradye, m pa t konn koregrafi m nan. Nan tout timoun, m se sèl timoun ki pa t janm te konn koregrafi l la e m al gradye konsa. M te fè tout gradyasyon ap danse kote m ap swiv lòt timoun pou m ka fè sa y ap fè tou. 9, M rayi foutbòl. Yeah, m rayi foutbòl. 10, Bwason prefere m nan moman an se towo e pi bon zanmi m pa vle m bwè l. 11, Tout antouraj mwen gade m tankou yon moun juju. Ni zanmi, ni fanmi. Bon javou, m pa ka kont yo. 12, La se yon lis de bagay ke m pral fè pou nou. Bryson di l pa manje lam, ble, pitimi, yanm, mayi kole, anpil bagay. Bon, m di tout sa k ka bay vitamin yo, se yo m pa manje. E m pa kont. 13, m fache raman e dèfwa m konn menm fè sanblan ke m fache pou si yo te derespekte m, pou yo pa fè m sa ankò. 14, an mezi ke m ap zanmi yon moun, se an mezi m ap sansib pou m pa fè l nenpòt bagay, se an mezi tou m ap sansib pou l pa fè m nenpòt bagay. Ann pran egzanp, m pral fè yon bagay ki pa bon. Ok, m pral fè yon bagay ki pa bon, e zanmi an deside di m non. E nan menm moman an, m pa kache di w, nan menm moman an m pa kache di w, m ka tout, bon, malgre m pa kriye devan moun, men, ah, se bizar ke m ap di sa, men sa konn fèt tout bon, ke moun nan pa menm di m bagay la avèk yon movèz entansyon e ke mwen menm l al ban m anpil pwoblèm lakay mwen. M konn menm arive kriye, seriously. Epi moun nan li menm li, kòm dabitid, li p ap fè anyen, pa egzanp, e m ap, lè m ap reflechi avèk moun nan kòmsi ki ka pa bay sa pou anyen. Tonbe ap reflechi, se zanmi l pa zanmi m vre, whatever, li fè m sa, se l ka fè m sa, se zanmi l pa zanmi m vre. Men, le pli souvan, moun nan pa janm fè m li avèk yon movèz entansyon, se mwen toujou ap fè tout istwa m nan tèt mwen. M wont pi fasil lè m zanmi avèk yon moun konsa. M wont pi fasil, e m sot di l talè a deja, m pa fache fasil, but tout sa k m panse k te ka fè m fache, swa l fè m sezi, swa l fè m wont. 15, A chak fwa ke m wè yon videyo m manke pèfòman sou rezo sosyo yo, m toujou panse pwoblèm nan sòti nan mwen, swa m manke pataje l, swa m te manke byen fè yon bagay ladan l. So, si ou te ka like videyo sa, kòmante, pataje pou mwen please, li t ap ede m anpil. Thank you paske w ap fè l. 16, Pradelson Gilles pa ka pran poz lè l ap manje. E non m pa aloufa, non m pa twò manje anpil. Si m pran poz pandan m ap manje, m p ap fin, m p ap ka fin manje ankò. M rayi lekòl anpil. Anpil, anpil, anpil. Lefèt ke m pi piti nan fanmi, m toujou panse mwen k ti koukou fanmi an, oubyen se mwen yo pi renmen. Bon, I don't know. On fanmi m a di m anba videyo a, please. Lè m te piti, m te toujou panse m se yon sipè ewo. M te konn ap fè plake nan tout lari. On moun ki konnen m depi lè m tou piti ap ka eksplike nou bagay sa. Pou m fini, tout moun fasil remake ke m gen yon dan kase. Gen ki panse se chenèt. Men, si yo pa janm chèche konn istwa dèyè dan sa, yo pa janm, m twouve sa bizar. Yo pa janm konn istwa k dèyè l, yo pa janm konn kòman, yo pa janm dèyè konn kòman l fè kase, ni poze l kesyon anyen. Ok, dan sa kase pandan m pral fè swadizan yon tripotay. Bon, m pa konn si se tripotay, but n a di. M te nan yon lekòl, te gen yon mesye ki t ap travay nan lekòl la ki te tonbe. Wi, li te tonbe, li te blese tout la l, bagay sa yo. Men pandan lekòl relache, mwen menm m ap tann sè m avèk frè m pou m ka sot lekòl avè yo koz m te piti. M pral rele yon zanmi m pou m di l, ey, vin gade jan mesye a blese, eksetera. E frou! Nan mwens ke yon segond, Pradelson atè. E m sonje jou sa, m sonje jou sa, m fin tonbe, m ap gade ti moso dan ki prale, ki prale. But, pandan m ale, m fin tonbe. Pandan m fin tonbe, m remake te gon moun la. Pradelson Gilles pa ka kriye. M sonje jou sa, se youn nan pi move jou m pase. M pa ka bese pran l koz gen moun k ap gade m. M pa t menm ka al rele rat rat rat. De tout fason, sa toujou pa deranje m ke nou pa janm mande m istwa dans sa koz m te toujou jennen pou m bay li but whatever. M pa jennen ankò. Dan an kase l kase nèt. Ok. Si w te renmen video sa pa bliye like li e abone pou w ka jwenn plis. E si w ta renmen plis konsa toujou ekri nan kòmantè a di m ta renmen plis konsa ankò e m ap pote plis pou nou. E jan m te di l depi nan kòmansman video a pa bliye abone avè m sou tout rezo sosyo yo pou nou ka toujou rete update de tout dènye nouvèl ki tonbe sou mwen yo e lè m ap sòti yon nouvo video. E pou enfo m sòti video chak samdi. E gade tout video a. E gade video a konplè. E gade tout video a paske m ap bay fen an nan repons la. 8 8 Lè m t ap gradye, m pa t konn koregrafi m nan. Nan tout timoun, M se sèl timoun ki pa t janm te konn koregrafi la e m al gradye konsa. M te fè tout gradyasyon ap danse kote m ap swiv lòt timoun pou m ka fè sa y ap fè tou. Rezon sa jodi a, se pou rezon sa jodi a m ap ba nou 15 bagay ke nou Se pou rezon sa jodi a m ap ba nou 15 bagay ke Guys, m toujou strese lè m ap fè videyo m yo. Bye!